bon pou peryòd chalè sa, pandan lete sa. M vin pale nou de li. Li rele abriko. Ok, men kòman l fèt isi. Abriko pa nou an an Ayiti, li diferan. Pa nou an, abriko pa nou an, m ap prezante nou abriko pa nou an tou. Li pi gwo. Men isi Kanada, men kòman m wè yo prezante, men kòman mwen wè abriko yo ye. Li make abriko, m pral montre, m pral di nou poukisa l bon, jis m te bezwen montre nou ni. Si nou wè fwi sa a, li trè bon. Li fè bon ji. Li bon pou chalè a la pandan ete a pou nou bwè. Pou nou nou pa ka manje l non paske li si. Se yon li si, se ji sèlman w ka fè avè l. Ou konprann? E ji w ka fè avè l, m pa achte anpil ladan l non. Mwen jis mwen achte l pou nou m ka montre nou ni. Si nou wè l, nou ka achte l. Yo vann li nan sa mwen twouve li, mwen menm ki Kanada, mwen twouve l nan Sami Fri. Ou konprann? Sami Fri. Ou konprann? Li rele abriko. Abriko. Li trè bon. Li trè bon pou ete a. Li trè bon pandan chalè a la. Ou fè ji avè l. Epi, ou fè ji avè li pou bwè. Li bon pou konsome pandan ete a. Paske fwi yo, se Bondye ki mete yo pou nou. Fòk nou bwè yo. Fòk nou fè ji avè yo pou nou bwè. Li bon pou kò a. Ou konprann? Menm lè nou pa gen tan, jou nou gen yon ti off la, manje fwi yo, fè ji avè yo. Yo bon, yo bon pou nou. Yo bon pou kò a. Men ni m pral fè yon ti ji avè li. M te jis achte l pou m ka montre nou ni. Men abriko pa nou an Ayiti li diferan. Men nou menm ki Kanada, depi nou wè ti fwi sa, n ap wè, n ap wè, y ap wè yo make li, se abriko. Li trè bon pou ete a, li bon pou chalè a, ou ka fè ji avè l, ou bwè, li trè trè bon. Men li si, se ji ou ka fè avè l, ou pa ka manje l konsa. Menm lè ou wè l woz konsa, li si, ou konprann? Li si se ji ou ka fè avè l. Ok? Ebyen, si depi nou te enterese, kontinye abòne a chèn nan, paske m gen anpil moun k ap mande mwen kontinye fè videyo fwi yo, pou yo ka konnen ki enpòtans fwi yo. M ap ban nou enpòtans fwi abriko a. M pral fin, m ap fin fè ji ji a pou nou, m pral di nou, men poukisa plis ke abriko a bon. Men li bon pou chalè a. Pandan ete sa la, se 10 pami meyè fwi ki bon pou konsome pou chalè a. Manje, fè ji avè l. Nou pa ka manje l paske li si, fè ji avè l. M poko gen tan pou m kale l, pou m montre nou kòman li prezante. Ebyen, fè ji avè l, dakò? Ebyen, m di nou abòne a chèn nan, depi nou enterese, di mwen n enterese, epi mwen menm pou m ka fè plis rechèch pou nou, pou m pote pou nou. Menm lè m pa gen tan, lanwi lè m vini, m fè rechèch la pou nou. Dakò? Bondye beni nou.